Ce 10 juillet 2022, l'église du Nazaréen de Rofilier, première section communale de Gonaïves, fête ses 50 années de fondation sous le thème Célébrons l'Éternel pour les 50 ans d'existence de l'église du Nazaréen de Rofilier dans la sainteté et le progrès, d'après 2 Corinthiens 7 verset 1er. Komite legliz la ak tout manm yo mobilize pou òganize anpil aktivite pou make 50 ane sa a. Plantasyon anpil pyebwa nan tout zòn Wofilye a jou premye me a. Yon semèn priyè chak swa, 5 è 30 pou rive 7 è, soti 19 pou rive 26 jen an. Nan jou dimanch 26 jen sa a, ap gen yon gwo konsè espirityèl pou bay Bondye glwa. Klinik medikal pou bay swen ak tout moun ki malad, jou jedi 6 jiyè a, soti 7 è nan maten pou rive 3 zè nan aprèmidi. Yon semèn kwazad evanjelik nan lakou legliz la, chak swa, 5 è 30 pou rive 8 è 30, soti dimanch 3 pou rive 10 jiyè a, avèk salmis Jackson Désir, Pétuel Toussaint, Miguel Corvil, Pedro Métellus, avèk predikatè sa yo, pastè Gary Jeudi ak evanjelis Marc Ernest Floréal. Kwazad la ap kòmanse pa yon gwo mach d'action de grâce nan 3 zè jou dimanch 3 jiyè sa a. Tèm kwazad la se Sauvez-vous de cette génération perverse et criminelle, selon Actes 2, verset 40. Ap gen yon matinée de jeûne, de purification et de sanctification jou mèkredi 6 jiyè a, 7 è pou rive midi. Gwo koze a menm, se gwo selebrasyon jou dimanch 10 jiyè a, soti 8 è pou rive midi, kote tout moun ap vin melanje vwa yo ak tout manm legliz du Nazaréen de Rofilye pou di Bondye mèsi pou 50 ane legliz du Nazaréen de Rofilye genyen, malgre van e mare, legliz la toujou kenbe djanm. Komite legliz la ki gen ladan l pastè Sony Joseph, prezidan, frè Harold Métellus, sekretè, sè Abner Augustin, trezoriyè, frè Pedro Métellus, sirentandan école du dimanche, frè Lee Nicolas, konseye, sè Lee Nicolas, ekonòm, frè James Lee Occellant, delege, frè Hentz Michel, konseye, sè Wilner Bien-Aimé, mele ak tout lòt manm legliz la, rezève anpil akèy pou tout moun k ap patisipe nan tout aktivite selebrasyon 50 ane legliz du Nazaréen de Rofilye a. Ce 10 juillet 2022, l'église du Nazaréen de Rofilier, première section communale des Gonaïves, fête ses 50 années de fondation sous le thème Célébrons l'Éternel pour les 50 ans d'existence de l'église du Nazaréen de Rofilier dans la sainteté et le progrès, d'après 2 Corinthiens 7, verset 1er. Komite legliz la ak tout manm yo mobilize pou òganize anpil aktivite pou make 50 ane sa a. Plantasyon anpil pyebwa nan tout zòn Wofilye a jou premye me a. Yon semèn priyè chak swa, 5 è 30 pou rive 7 è, soti 19 pou rive 26 jen an.